pou fè yon koulèv pase sou ekran telefòn ou. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl sa, pa ezite fè sa, epi bay videyo a yon like si w renmen l, kòmante pou bay avi pa w. N ap ouvè Play Store telefòn nou an byen rapid. Lè nou rive, n ap telechaje aplikasyon sa. W ap monte nan ba de rechèch la, w ap klike koulèv sur l'écran. Lè w fin klike sou aplikasyon zanmi m, w ap klike sou premye aplikasyon w ap gade la. Lè w fin klike sou premye aplikasyon, mwen m te gentan enstale l, m ap ouvri aplikasyon an. Lè w fin ouvri aplikasyon an, l ap parèt konsa. E w ap klike sou montrer le serpent. Tout bagay gentan pop nòmal. N ap ouvè YouTube. N ap wè malgre m ouvè YouTube zanmi m, w ap wè tout bagay ap mache nòmalman. Wè, tout bagay ap mache nòmalman. Pa ezite abòne epi al gade dènye videyo m te lage yo. Se bèl bagay nèt, bagay ki enpòtan. Pa ezite abòne.